Ok, fason mwen fè pou mwen fè retrè, pou m voye sou Masco. M ale nan, epi mwen ale nan USDT, mwen di se deziste. Epi, lè l vin ban m fòmilè a, m ap kole adrès ke m genyen pou li a. M kwè se adrès sa m te genyen, ok. Epi, montan, m ap mete montan m ap voye a. Kòm se 5 m ap voye, mete 5, e tou di m se 5 ki prale, moun nan ap resevwa. Epi la, pou m mete modpas de fon. Epi la, m pral dèyè kòd de verifikasyon ke ap voye ban mwen pa email. Sèvis CQR, li 11h47, li te vin a 11h46. Donk, m panse li posib se li ki la. M kopye l. Epi m al nan CQR, mwen mete. Ok. Epi m fè soumèt. Donk, li di mwen li nan ekilib jele. Donk, imedyatman ke li rive, li wè li make. Tankou m ta ale nan sa la, m al la, mwen wè li make siksè nan pati sa. M wè pati sa make siksè. La, m ap jis ale nan, m ap jis ale nan Masco. M al resevwa l epi m klike nan recharge complète. Ok, m al nan deposit, m klike nan recharge complète epi mwen fini. Yes. Ok, kounye a la, lè w fini, ou ale nan verser. Ok. La, èske w wè ki bò ou prale? Lè ou ale nan mezon, ou pral nan verser, ou klike sou li. Apre sa, ou al nan recharge terminé. Pou ka valide kòb la sou platfòm nan, w ap klike sou sa, poup, epi kòb la ap monte, ok. Lè l fin monte, ou al pase tach yo, ok.